Oh! Yo. Akinson, sa k pase la menm? M bezwen pale avè w, man. Ah, men rantre, man! Non, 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 mèt vin deyò a pito. Ah, Kata, vin deyò a, monchè. Yo, man. Se konsa menm, m pa konprann jan w ye la menm. Yo. Kata, fanm nan malad, man. Fanm nan malad. Kata, manmzè malad, man. Manmzè malad, Kata. Ki fanm? E pa fanm ou pral marye a? Yeah, dawg, yeah. Men, lè w ap pale malad, nenpòt moun ka malad. Li ka gen fyèv, li ka gen yon tèt fè mal, moun nan ka malad, brother. Kata, malad sa m ap pale w la, sa se yon malad ki pa nòmal. Lafyèv, tèt fè mal, sa se ok. But malad sa m ap pale w la, Kata, sa se yon pa malad ki pa nòmal. Brother, lè Ayisyen ap pale de malad ki pa nòmal, se lè se manje y ap manje yon moun. Se sa ki rele maladi pa nòmal. Esplike m, ki maladi l fè? Ok. Kata, ou sonje m konn ap di w ke manmzèl toujou gen yon ti bouk l ap ekri ladan. Ekri, ekri. Kèlkeswa kote m ye a manmzèl la, li toujou gen yon bagay l ap ekri. Bon, ban m di w yon bagay. Moun nan gen dwa ap ekri, l ap panse. Ou pa janm konnen se mizik, se movie. Non, monchè, ou ka tande sa m ap di w la menm. Finalman, aprè midi a, m mennen manzè soti n al nan yon restoran. Nou rive nan restoran, n ap manje, mennaj mwen chita anfas mwen. Li still ap ekri toujou. M ap pale a manmzèl, manmzèl pa okipe m. So, yon kiryosite pran m. Ah, kiryosite pran m, Kata. Manmzèl la mèt leve l al nan bathroom nan menn. So, m al fè rechèch. Ban m di w yon bagay, brother. Ou wè nou menm gason ayisyen, nou still gen pwoblèm toujou. Pa di m se nan telefòn fi a pral chache foto, mesaj non, menn. Non, monchè, ou konnen m pa yon nèg pou sa, monchè. Men gon aksyon moun fè devan w, menn, li ensiste w al tcheke. Ebyen, Kata, monchè, yo toujou di ke curiosité tué chat la. Ebyen, trust me, lè m fouye, m chèche. Ha! Kata, m fouye, m chèche. Mwen sèlman te gen 17 an lè m te rankontre yon nèg, li fè m damou, li pwomèt mwen syèl ak tè a. Li fè m konnen ke mwen se pi bèl fanm ki egziste sou tè a. Kou m kòmanse premye fwa yon fason bagay sa blablabla, li pran vijinite m epi pa janm wè l ankò. Aprè kèk mwa, mwen pa santi m byen, mwen ale lakay doktè, mwen te panse ke m ansent. Menm doktè a di m ke mwen gen mwen gen sida. On kat konp santi donk. Hey. Hey, hey. Monchè, sa k pase, man? Bon patnè, ou gen fanm ou gen sida, ou gen sida tou menn. Poukisa se la w vini menn? M poko prè pou m mouri ansanm avè w brother. Yo! M mèt ale menn. Katalòg. Se sèl ou menm kòm zanmi m genyen. Epi se konsa w ap trete m menn. Oh oh! Ou malad frè m sa m ka fè pou ou? Monchè, monchè m prefere w ale menn. Ou konprann? Katalòg mwen menm. Mackenson wi menn. M pa doktè, e ka doktè pou ale menn. Pou al pran medikaman w. E pa pou m di w yon ti bagay menn. Ou pa jis pran HIV nan gade moun nan je non nèg pa. Fòk gen kontak de san oubyen sèks. Pa bliye w te di m jou w rankontre avèk fanm sa, jan w te damou, jan w te fou pou fanm sa. Ou di m ou pa fè lanmou avèk manmzèl? Wi, katalòg. Mwen te di w tou ke se yon fanm ke m ap rezève, ke m pa pral nan okenn relasyon seksyèl ansanm avèk li, pazavwa ke nou marye. Ou pa sonje m te di w sa? Oh, kòman sa vin rele sou mwen? Se mwen ki te voye w al pran maladi w la, frè m. Brother, ou mèt pran wout la, tande frè m. Alright. Alright, brother, no problem. Oh, pa touche m, papa. Ou tou malad, w ap vin touche m menm, w ap vin pote maladi w la ban mwen? Wow! Ah monchè, gen bagay ou pa fè menn. Ebyen, e pote w te pote l ban mwen? Yo! Yo, yo, yo! Kata, franchman, m pa t janm panse yon jou se ou ki ta fè m travay sa a. Men ki travay m fè w frè m? Yo toujou di ke se lè w gen pwoblèm pou konn kilès ki bon zanmi. Jodi a ou pwouve m ke kilès ke w ye. Li te toujou, li te toujou konsa. Depi lontan lontan li te toujou konsa. Alright. On grenn bagay m ap di w frè pa m. Sa ye la frè m. Voye zo nan adrès sa, ou mèt tou bife l. Wow. Al jere sa w gen pou w jere. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Alright. Ke Bondye beni w man. Amen. Sa se jèn jan nou ye. Kraze pitit nou deyò a kounya w malad kounya e lè w ap vini. Genlè gen yon klinik make la? Ap di pou ti jèn nan. Sa ap mouri. Alo? Alo, Mackenson? Yeah. Yo, Mackenson zanmi, zanmi pa m toutan! Sa k ap fèt, brother? M la. Ah, poukisa w reponn mwen sèk konsa, man? Tata, ou genlè bliye ou te mete m lakay ou, deyò lakay ou kouwè chen menn. Brother, ann nou bliye tou sa k te pase menn. Eskize m ankò pou tou sa k te rive yo menn. Se pa fòt mwen, se yon erè l te ye, brother. Ou ka konprann mwen menn. Baz, lè m te bezwen w nan menn, ou pa t la menn. Olye pou w konprann mwen antanke yon bon patnè w menn, ou mete m deyò tankou yon chen lakay ou baz. Epi pou nou ap rele m pou kisa frè m? Pou wè si m vivan menn? Ouff brother, aprann padone menn. Menm Jezi lan syèl la menn te padone. Padone m pou sa m te fè w la blòdè. E m pap pale anpil avè w la brother, m ap tann ou lakay la. Ou wè kote m chita lan salon an menn, nan ti salon nou konn bay ti blag nou an, m ap chita la m ap tann ou menn, m ap tann ou kounya brother pa m. Ok frè, ok, ok. Yon sèl bagay kounya la ou rele m nan move moman paske m t ap fè yon ti egzèsis menn. So lè m fin fè egzèsis la m ap ba w bri menn. Brother, ou bon jan w ye a menn, ou deja gen 6 pack, ou gen tout bagay yo brother. Vini non, w al fè, w ap fin fè spò a demen si Dye ve menn. Ah. Baz, No. Ah brother. Wap banm 30 minit ankò menn. Ah m pa ka ret tann pou 30 minit menn. Pase kote m chita la m pap leve jodi a fò m wè w menn. Pase m gen news pou ou menn. Ok papa ok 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 frè ok ok map vini menn. Alright pa gen danje menn. M gen news pou ou piti. Yeah sa ki news li ye la frè ki news. Brother e la pou vini m pap ret nan telefòn nan se la pou vini pou m ba w zen an menn. Zen sou zen brother. Bon yon ti kal menn, ou konnen m pa renmen sipriz. Brother, e la pou vini pou m di w li patnè patnè m damou menn! Pale bay m ap tann ou menn. Damou? Ah. Ok papa. Alright. Hein? Katalòg damou. Zanmi rete zanmi. Ou gen zanmi w menn. Sa ka rive. Monchè, pa gen ri nan bagay yo. Zanmi rete zanmi. Baz, franchman. Hold on, hold on, ou wè si w gen yon patnè, nou pa janm fè kont, nou poko zanmi. Pa gen wote ladan. Kata, si m pa t ki te konn padone menn, m pa t ap janm met pye lakay ou non menn. On fucker w ye wi menn. Nèg la mete m deyò lakay li tankou chen wi menn. E petèt sa, M konsidere w kòm bon zanmi m, kòm my best friend man. Come on man. Anyway papa, ok an nou kite sa papa, so ann pale man. M gen news pou ou man. Yo di tout, èske tout sa w esplike m nan telefòn yo la, se laverite man? Brother m resi damou man. Ok, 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 alright, here we go. Alright, ban m istwa, ban m istwa pi byen, m bezwen konprann pi byen. Gade, ban m di w istwa, patnè. Just leve, m pa gen anyen m fè lakay la, patnè, m just leve m al nan yon pwogram. Ou konn jan nèg abiye. Wi. M al nan yon ti klèb. Lè m rive nan klèb la, patnè, pandan m ap parèt, m fin peye m antre, konsa m wè yon ti black, bò orijinal la parèt menm. M ap gade kò timoun nan anndan rad la, m fè kontak zye, pa! Pran zye manmzèl, manmzèl fè m sin nan tou. N al nan pis la, n al danse. Bèl danse bòdè. Pandan m ap danse a patnè, pye m pa atè ankò, pye m ap pèdi tè. Epi timoun nan tache lang li bò kou m. Oh oh! A monchè. M viv bòdè. Ok. Gade, m konnen w se nèg ki oprese. Ah monchè, mwen, tout bagay sa w ap di m la, sot la, ban m istwa. Gade m, gade. Konesans m genyen, se jou m wè l, m wè l jou, epi m blayi sou kabann manmzèl. Sou kabann manmzèl. M pa bezwen di w anyen. Non, ban m detay toujou, ban m detay, ban m detay. M pa gen anyen m pa fè. Ok. Tout bagay fèt. Tout bagay. Antouka, w pa renmn tande frè m. Ban m poze w yon kesyon baz. M ta swete pandan tout bagay sa yo fèt la ou te mete bouchon. Mwen fou menn. Bouchon? Yon timoun konsa m pral met bouchon brother? Yon ti fòm li, kokèt, plen, figi l fre, clean moun brother. So, ou pa met bouchon? Non monchè, live. Pow! M lage l live sou Facebook la. So, ou pa met bouchon paske timoun nan fre, ti kò l plen, so ou pa met bouchon? Moun sa pa ka malad. Ah, Kata, kite m di w se yon nèg ki enbesil amò, man. Kòman sa? Ah, ou enbesil monchè. So, ou vle fè m konprann ke paske yon fanm fre, li anfòm, li won, so li pa merite pou met bouchon, sa vle di li pa malad, pa vre? Pandan m pa wè w la, ou te pale di de pastè. Se pa de kesyon pastè baz. Kite m di w yon bagay patnè. Ou wè jounen jodi sa nan tan sa n ap viv la alèkile baz, ou wè maladi yo rele sida a, patwon, li pa make nan figi moun non. Sida? Pa moun sa yo ki gen sida frè. Oh! So se pa moun sa yo ki gen sida? Ah, katalòg monchè. Ou vrèman stupid man. Antouka m pa konn moun nan w ap pale a ni an pent ni an penti, but m pa twouve l nòmal. Se pa ke m gen pwoblèm avèk medam k ap mache nan klèb non. Men ou pa ka jis soti men pou w jwenn yon fanm nan yon klèb. Ou pa konnen ni an pent ni an penti. Pou w mennen l, epi w la gade ou gentan sou kabann lakay li epi w ap nave. Ou pa panse m fè menm bagay la avèk plizyè lòt gason toujou? Ou te vle m pèdi okazyon sa a. Men, pandan se w ap pale anpil la frè m, prepare w, met kòb ou prè, paske m konnen w se nèg toujou fre. M pral marye. Oh! Waw! Ou pral marye? E jou k ap konte. Non sèlman ou pa met pwoteksyon, Kounye a ou pral marye avèk ki fanm? Yon fanm ke tout bagay sa yo fèt pandan mwen avè w nou pa t pale a menm. Yon peryòd de 3 mwa. So ou gentan pral marye? Men, li gen moun ki pou vin fè manje, vin clean pou mwen. So, si m byen konprann la, se li k ap frape nan. W ap tou fè kite se vòlè. Ale frè m. Hey. Men moun nan m t ap di w la bòdè. Come on man. Jenny, se Mackenson madanm. Stop nou ka fè sa. Mackenson sa k pase la? Baby, what happened? Kata, please, di m se pa ansent mennaj ou a. Mennaj? Pale de fiyanse m pral marye m sa pale de mennaj. Sa k pase cheri? Anyen, anyen cheri. Ooh, katalòg. Katalòg! Yeah! Se de manzè m t ap pale w la wi menn. Manzè ki malad, ki gen sida a ke m te kite a wi menn. Sa e Jenny wi menn. Oh, se Jenny menm wi. Manzè malad baz! Jenny, pa di m sa misye di a e vre cheri. Hein? Pa di m sa misye di m nan se vre. Great. Kisa w vle m di w? Ke se pa vre? How could you? How could I? Donk, se mwen ki gen tò? M pa t fòse w. M te met zam nan tèt ou. Jenny, poukisa w fè m sa Jenny? Ou granmoun. Oh! Ou pran desizyon w vle, ou fè sa w vle. Èske m te fòse w? Jenny, ou mechan Jenny. Oh! M mechan, pa vre? M mechan? M te inosan, wi, lè m te gen 17 an. On moun tankou w. Tankou w. Li fè m damou, pran vijinite m, Lè m vin wè m malad m al kay doktè, doktè di m gen sida. Non, m te inosan. M te inosan. Men guess what? M pa t pwoteje tèt mwen menm jan avè w. M pa ka blame pèsonn pou sa. Se mèt kò k veye kò. Ok? Mache konn sa k pase, soti men. Veye kò w. Vrèman Jenny? Waw ou konnen w mechant amò men wap peye sa trè chè sa w fè a. Veye kò w, paske se mèt kò ki veye kò. Excuse me. Katalòg. Katalòg. Katalòg oh my God. Katalòg men sa m fèk sot pale avè w talè la. Kounye a gade sa k rive menn. Gade sa k rive. Pou al nan yon club. Pou jwenn yon moun, pa konnen ni an pent ni an penti, pou jwenn mwayen pou al an ti vèmin sa menm, san ke w pa met pwoteksyon menm. Bon wi patnè m, m pa ka ba w manti menm. Kounye a, daprè jan w esplike m nan la menn. M fè tout bagay nèt pou fi a menn. San pwoteksyon. M pa ka ba w manti zanmi m. M mouri nèt. Men nan ka sa baz, ou pa gen anyen ou ka fè non menn. Se delikasyon sou e poutan yon ti tan pase m ou pa fè tès menn. Bagay sa, fanmi imilye w menn. Fanmi, zanmi, tout moun ap imilye w kòmsi yo lage w yon ti kwen pou kont ou menn. Katalòg, E li fèt deja fèt deja. Nan ka sa ou pa ka fè anyen baz. Wap tann yon ti tan pase, ou pral teste, so most likely fò ta gen chans anpil! Fò ta gen chans anpil men pou w pa afekte. Pa gen chans. Antouka e pa menm ou ye menm. Men ki, ok, kisa w fè, kisa m ka fè kounya la? Nan ka sa men sa wap fè baz. Tande byen sa m pral di w fè. Wap tann yon ti tan pase, ou pral fè tès lan, men si tès la di ke w sa, ou pa gen okenn opsyon ke wap oblije ap pran menm medikaman sa. Jounen jodi a men maladi sa pa tiye moun ankò baz. Wi se vre ke pa gen tretman pou li, men tande byen map pale avè w, pa gen tretman pou li se vre. Men yon sèl bagay ankò ou ka fè, se pran medikaman w, fè egzèsis, kontinye fè, pran, fè, use pwoteksyon lè wap fè dezòd ou, pa bay lòt moun li, epi that's it. Antouka pam, sa byen fè mal sa rive w. E patnè w byen map toujou la pou ou man. Ah patnè, aprè sa k te fin rive a patnè, m pa kwè wap la pou mwen. Yo, baz, bliye sa k te pase a man. Ok, m pa konn kòman w santi w paske m pa nan sitiyasyon w man. Men, sa fè m mal, sa pa t dwe rive jiske la man. E si tout lè fwa ke w ta gen entansyon fè sa manmzèl fè l la, pa fè bagay konsa man. M ap mouri man. Non, w pap mouri baz. Ok? Baz, m oblije ale man, but damn bro. Damn papa. M malad man. M ko, m ko man. Ah monchè man. Yo. Ah monchè man, se pa la fin du monde man. Wake up. Wè bagay yo map di w la, wè jan wè jan lavi a ye. La fwa dènyè w mete, e pa tanke map pwomèt, la fwa dènyè w mete m deyò kou wè chen, men kounya gad gad sak rive w man. Kouraj patnè, kouraj. E gade, si w renmen sa w sot gade a, se jis abòne, pataje, kòmante. Abòne, pataje, kòmante. Konsa, Mackenson ap kontinye fè travay la. Thank you. Ok, si w pa t konnen bab yo te long konsa, hein? Yeah, abòne.